Ayiti! Poukisa w ap kriye konsa? Depi 1804, ou pran endepandans w ap jete dlo limen balèn. Anyen pa janm reyalize. Malgre chèn nan pa nan pye w, men w toujou an esklavaj. Zòmès nan sivèt Charleston, practice make perfect. Konnen lemonn pa renmen mwen. Konnen lemonn pa zanmi mwen. Non zanmi se li trayi. Se pa sa jèm ye sou tè sa. Yo vann peyi yo avèk dyab. Oh, oh, pa vo anyen. Lòt nasyon pa vle wè nou. Akoz nou toujou divize. Nèg la pa janm vini. Wè, bèt menm ap fin avè w bò isi a. Wè, depi talè a. Se pa lòt bagay non, rete nan telefòn tout lanwit la l ap chat. Chat nan telefòn pa ba l tan pou l dòmi. Lè pou l vin travay, ou pa wè l. Hein, bagay sa yo, depi lè w di m vini, ranmase tout e al gonfle yon sèl kote. E pa sa l ap sonje pou l fè. Gade, gade, gade kote l, gade kote l kite ras la. Kou yo pran l, kounye a li, ou tande yon lòt bagay ankò pou al achte. Hein? Ey! Mesye, gen nan youn nan kò moun la, mesye. Jodi a m dòmi ta e m leve bonè. Pa soti dlo nan vizaj mwen. Ay! Malere pa ka dòmi nan kabann. Wou! Jezi! Gen mango sa wi pou m fè. M di m di l koupe l wi. M di l koupe. E pa sa la wè la fè. Gade an fin pran zèb nan men nou. Zèb ap fin detwi tout bagay yo. On mizè Ayiti, mizè, mizè, mizè. Mwen m ap fè jaden sa mwen pwòp kite bagay sa. Pase m pa ka chita fè jaden, fè jaden. Malgre papa m se sa l te montre m fè. Men tan an ap avanse, m pa ka chita menm kote. M ap oblije, m ap kite bagay sa. Lè misye vini, m bezwen pale avè misye. Nou p ap ka chita fè jaden, fè chabon pou nou wè si n a jwenn lavi. Fò n chache yon jan pou n soti nan sitiyasyon sa. Ey! Mesye, gen nan youn nan kò moun la, mesye. Jodi a m dòmi ta e m leve bonè. Pa soti dlo nan vizaj mwen. Ay! Malere pa ka dòmi nan kabann. Wou! Jezi! Ay! Ay! Kounya la, poko. Sa Alexinò fè la? La li kite vye sandal la. Lè w gade, lè vye bèt pase, yo pran l la, kounya w pral tande redi pou l al achte yon lòt. Li soti, li pa mete anndan. Kounya la, anvan m al gade vye bèf yo la, vye kochon yo, nan jaden an la, fò m ta. Ban m fè yon repoze m pou sant dòmi an ka sot sou mwen. Antoulèka, m a tou tande yon ti mizik tou. Ayy! Ooh! Kò nèg pa bon. Radyo sa, m pa two konn bout li nèt non. Mwen. Eh! De pwèl, hey! De pwèl meke. Ok. Oh. Te gustó, Dani Punto Rojo, produciendo. Ok. Menm ke m pa Dominikani, men Bondye konnen, on lè, fò m. ta di non mete l e panga tou. Ayayay. Kawo. Bisiklèt nan bay la tou. Ay. Ok, antoulèka, ti repoze sa m t ap fè la kounya la. Fò m al jwenn vye frè a nan jaden an. Pa ka kite y ap redi pou kont li. Manman nou mouri, kite nou de sèl. Nou menm k ap redi sèl. Antoulèka, n al nan jaden an. N a vin talè. Wa tèlman di. Pou ka wè si w a jwenn yon ti bwa pou al fè manje. Gade, men. Antouka, m ap kite l. M prale ma. Vye tenis sa m nan. Fè moun tonbe pou granmesi. Gade, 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 gade mizè moun ap pase. Anpi gade, kou w travay konsa. Epi gon vye sè la, gade. Anyen pa itil. Anyen pa itil. W ap travay konsa, lè w vin sot travay, w a jwenn yon bagay pou pase nan fèy bèk ou. Gade, pale w vin pale. Antoulèka. Nan sòm 80, 20 di konsa, wi. Antoulèka, n ap vini. Met mako la. Kote sa frèt? La. Dayè mwen, m pap ka travay mwen sèl ankò, paske depi maten, gade valè travay m fè. Epi m chita lakay la, lè w gade nan telefòn li ye. Afè telefòn sa, an. Lè l vini, m ap fè l bwote tout bwa sa yo nèt, paske avè yo nou pral fè chabon pou nou fè kòb, pou nou manje semèn nan. Ok. Fò m tann li vini. Ya, mèt stop li nèt. Ay, ay, ay. Sa yo bon, sa yo ye. Bon kote gen nan la dekòy la. Li gentan kòmanse travay wi. M pa wè woy wè. Li gentan kòmanse pike moun nan. E sa m ap di w la. E sa. M ap pale avè Lexinò pou m di konsa pou n kite vye peyi sa. Gade gade jan pikan ap pike moun nan vye raje. Si se lòt bò nou te ye la, nou t ap travay di vre men nou t ap gen ti kòb nou, nou pa t ap pase vye mizè sa yo. Gade. Sa yo ki ban mwen la. Lexinò! Lexinò wi! Gade. Men talè a m ap chache, m ap chache sangwen an. Li tande m di sangwen l ap konnen l ap vin goumen avè m men m ap mande Bondye padon. Premye m ap goumen avè l. Padon Jezi. Depi talè a ap rele. Lè w gade anba kèk vye pye mango l ye. L ap devore mango wi. Mwen ale. Se sa. Kite nan jaden an la. Banm dat li nan jaden an la. M ap chache l m pa ka wè. Ok. Ay ay. Ey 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 ey! Lexino! Sa w gen? Sa w ap fè la? Depi maten ou sa w chita w ap fè lakay la? Ou te ban nou bagay kokosis deyò kounya ou ap al mete mango a. E grangou m grangou sa. Ay lave mango a anvan baz. Sa lave l vre men ou konnen fò m manje li. Non monchè bon e kokokris deyò a. E kolera viris sa w ap di a. E moun ki manje rat ki manje sourit ki gen bagay sa wi. A sa vle di ke fò w wè prèv la anvan? Anben ok, m lage w, m lage w atè. Vin nou travay depi maten ou chita lakay la se sa w ta. Di m byen. Kisa w ta fè lakay la depi maten? Ban m mete sa atè la. M konnen afè radyo sa a p ap kite w fè anyen. Kòman, kòman? Bwa sa yo la nou gen pou nou deplase tout bwa sa yo a pou n al mete, pou n al mete lòt bwa paske lòt bwa n ap moute chabon an. Nou p ap fè chabon. Ou pa konn mizik se li konn retire trèk moun tou? Mizik li retire trèk. Kounye a li afè mizik w ap regle Ayiti kounye a. Ou wè on peyi deja bloke, moun ap mouri, Y ap kidnape moun, kounya ou chita di ke. Ay, zafè peyi a, mwen menm se pa mwen ki te mete bagay sa yo. Kantrè. Ok. Ban m di w yon bagay. E, kòman fè nou ka vann jaden? Ah, ok. Wè, lè kay vann jaden an la, pou nou rete la, sa n pral fè, sa n ap manje? Non, e pa sa nou pral fè, sa n ap manje non, paske mwen, jan m wè bagay la ap dewoule Ayiti a la, wè mwen m pa gen panse rete Ayiti menm non. E ki panse w gen, ki bò ou panse nou ta lage nou la? Peyi a di vre men. Mwen m pa konnen, mwen m pa konnen ki kote, kote w vle a, paske, bon nou tou pa gen dekiman tou. Ki kote nou prale? Nou pa gen dekiman. Nou pa gen dekiman vre. Men, gon pòsyon moun m konn tande ki konn ale yon kote yo rele Sendendeng? Ah! Mwen, m pa pral Sendendeng non. Ou jwenn pi bò vre. Men yo konn di yon lòt jan, m tande Repiblik, Repiblik Chita, chita, chita. Dominikani, konsa. Ah! Ay! Bon. Monchè, nou ta lage nou lòt bò a vre wi, men fò n fè ti kò, fò n vann jaden. Men e sè, e vye sè nou an nou gen. Isi gad, sa l ap fè lakay? Ah! M te kite l bon maten, m te leve, m bwose bouch mwen, m te kite l t ap dòmi. M pa konn sa l ap fè. Ou ta son bwòs? A dwèt mwen pran, m bon konnen nou pa gen anyen lakay la pou n fè. Nou oblije. E move tan sa yo n ap pase Ayiti a ki fè wè m di w mwen menm m gen panse pou m kite. Wè li, olye pou m rete Ayiti, m pito al, m prefere al Senbendeng. Amen. N ap al Senbendeng yo pase. Lavi miyò pase byen. Men, menm ke nou gen lavi vre, men si n al kote yo rele Senbendeng nan vil la, fè nou di byen wi, paske nou t ap santi nou pi alèz. M pa wè sa n ta di la non. Gade, gade, wè. Premye mòde moun. Tout nan afè Bondye bon. Wè, ban m di w byen, wè lè bò ti pye bannann sa wè lòt bò a, ti pye bannann lè ki t ap donnen, ki te fè move akouchman an. Lè m rive ladan l la, gade, bèt antre tout anndan pantalon m. Se la menm rad nou pa genyen pou nou mete. Anben, e la wi pou nou pran egzanp, pou nou pran egzanp. Si papa nou pa t leve nou di, nou pa t ap janm, nou pa t ap, avan e la ti may moulen nou te kwit la, nou pa t ap janm gen fòs pou nou te travay latè pou nou te manje. Wi, alò ou konnen, de tout fason, grandèt yo, yo menm, malgre yo pa t gen ak kisa pou yo te fè ledikasyon nou, ba nou ledikasyon eskolè a, men kanmenm, yo te. Yo ban nou edikasyon travay. Wi, edikasyon familyal la, nou gen l nan nou. Wi. Nou pa yon, m konnen ou menm ou se yon nèg ki pa tèlman frekan, menm si dèfwa depi ou wè moun ou joure l, m pa, m bezwen Ah monchè frè, ou konnen mwen menm yon nèg ki kare, depi moun nan fè afè frekan avè m. Non, afè kawo la, nan afè kawo la, li pa bon pou ou non frè m, gen kote ou rive ou ka pran plizyè kou anvan ou kouri wi. Ah monchè, Bondye p ap kite sa rive, paske moun sa gen kont pa pran kou fasil. Kisa, nou prale? Ok, sa n ap fè menm? Nou pral lakay la. Sa ye, nan fason sa li, men non, avan n ale fò n gade pou n wè si Siliane p ap vin kote mwen la. Ah men, bon n ap gade pase manman lavodriz sa lakay la leve maten. Ey, non, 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 fò respekte sè non, gade, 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 m gen rezon pou m di manman lavodriz. Ou pa gen rezon, se sa k fè ou chita sou YouTube, gade yon seri de vye bagay moun ap fè, kounye a li pou ap aprann yo, pou ap al di sè m nan sa, m pa nan bagay sa. Ah ok, tann dat m ap chache w nan jaden an, tann, men kounye a la, w ale w al pran vye mango ki gen kokoviris. Kounye a la, e si w te manje sa, se bò kokoviris sa. Ey, kolera viris sa moun ap pale, kolera viris sa. Bagay sa m pa di w ki moun ki genyen l. Kounye a frè, si w te manje l la wi ou te mouri la, sa m ta pral fè? Enben sa w ta pral fè? Anben w t ap antere m, kisa k t ap gen ankò? Lè m fin antere w pou m t al travay latè pitit. Enben se sa l ye pitit. Bon, men kote w pral avè m nan raje sa la? Monchè, kote frè m yo m ap rive devan la pou m al wè si m pa jwenn anyen pou m fè paske depi maten yo leve, yo vin nan jaden, pa gen anyen lakay la. Kounye a m pral kote yo la pou m wè si m pa jwenn anyen pou m fè lakay la. Wi, men menm antoulèka, e espwa m gen la. Paske mwen menm m pa gen anyen tou, e sa fè mwen menm m vin jwenn ou se espwa m gen. M pral chèche yo nou pou nou wè si nou wè anyen. Frè! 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 E ti demwazèl sa? Sa se zanmi m. Zanmi. André, je vous présente. E kilè sa te konn pale François? Kontwole w, kontwole w, Sankèt. Kòman kontwole m nan? Ou, i vin avè yon moun. Yon ti fi devan m nan, i kout pa son boutèy Malta kounya. Ey, ti nèg, tanpri wi, tanpri pou mwen papa. Nan teritwa papa manman m ou ye la, ou pa gen dwa. Daprè Dja, Dja, ou pa konn moun nan? Ah, Dja, kite sa, ok. Ou pa konn moun nan, ou pa sipoze. Kote ou jwenn langaj la, Dja, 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 Dja. Ah, monchè, kanpe. E, Siliane, e kòman ou vin la depi maten, kisa ou t ap fè lakay la? Ou konnen pa gen anyen pou fè lakay la, sèlman. Pa gen anyen pou fè. Kòman l ap di m pa gen anyen pou fè lakay la? Ou konnen nou nan yon jaden depi maten, ou pa menm pote anyen ba nou. Kounye a ou chita ansanm avèk demwazèl sa nan rikannen, n ap griyen dan lakay la. Sa w ap di konsa frè? Pou yo di w te ret nan rikannen epi wa vin ouvè bouch ou a di. E, di m non. E kounye a, kisa w vin chèche la? Bon! Nou konnen pa gen anyen lakay la. Mwen, m vini la, se nan, m vin wè plis ke m wè nou te vin nan jaden, m vin wè si pa gen anyen. Men ou pa ka fè yon efò menm? Oh, se nou gason, gade yon koze. Kisa l ka fè? Ou wè gen lam la? Gade, men, gade, gade pou wè. Pa gen patat. Avan yè nou kraze tè a, gade. Avan yè nou kraze tè sa la, e kounye a nou poko ka fè anyen la. Pa gen patat, pa gen manyòk, pa gen lam veritab, pa gen lòt bagay, pa gen lam. Ah, men si nou menm ki gran frè m se sa n ap di, e kisa nou voye m fè la? Pa gen anyen, pa gen anyen, kisa nou voye m fè? Men fò voye fò pou tèt ou tou. Non, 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 Tancrède, e pa konsa. Alò, ki bagay Lexino ap di m la? Se ti sè nou l ye, se nou menm ki pou fè ba li. Alò mwen m t ap pran kouraj, ou konnen, m konnen se menm yon ti dlo sèl li te ka fè pote ba nou, men malgre l pa fè li, pa gen pwoblèm. Siliane, alò pa gen anyen kounya la. Men dat nou grangou la, ou te sipoze met yon grenn sèl nan dlo ban nou. Menm kè nou nou ta peze. Gade jan w bèl. Anpi vin avèk yon manman, yon manman lavodri la ki, e ou menm ou pa t ka sonje pou te vin avè menm yon pen pou moun. Bon menm li menm li pa gen anyen la, se vini vin avè m pou lè si pa jwenn. Wi, pou lè si pa jwenn anyen. Ayiti ou ye la wi pitit. Ou pa konnen tan lè. Nou konpare Ayiti nan li sèl peyi ki pi mal nan mond lan. Se pa peyi ki pi mal, men fòk ou konprann sitiyasyon ke Ayiti ap sibi la. Sèl moun ou ka jwenn yon ti bagay nan men yo se gwo nèg yo. Bon e, Lexino, m ap poze yon kesyon. Ou mèt poze l. Ki lè w t al lekòl w ap di swivi konsa, swivi. E pa lekòl non, se pa lekòl sèlman. Ou konnen Ayiti se yon peyi koloni espanyòl li ye, franse, tout se mele ansanm nan peyi a. Antouka li, al lakay la, al lakay la. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ou mèt ale wi, paske nou gen nou pral, nou pral. Deplase w devan moun nan. Paske nou renmen respekte nou ki fè nou ka moute sou mwen jan nou vle, pa vre? Siliane, al lakay la. Ou konn sa n ap fè la kounya? Nou pral desann anba gon pye mango m wè te kòmanse pote anba. M pral wè si l pa gen de twa grenn mango pou m ka pote pou ou, ou mèt al lakay la. Pote vin gadon tou wi. Oh, Siliane, ki lè ou vin ansanm avèk li konsa? E sa m ap di w la, lè m di w eklere a, ou panse se manti. M pa gen dwa pou m di w. Manman w ap pale konsa frè m. M ap ba w plat manchèt nan tèt. Non, e pa vre non, ou pa ba l kou, ou pa ba l kou. Antouka, wi demwazèl, w ap jwenn, ok, w ap jwenn. Pandan w ap jwenn nan, nou mèt tou ale. E jaden an se gason, e pou gason li ye. Siliane al lakay li. Antouka, papa m pa t plante, papa m pa t plante anyen ki pou te vin fè e moun nan vin.